Rekòmandasyon pou evite COVID-19. Hola, mwen se Jeff Jeudi, fasilitatè entèkiltirèl nan lekòl Maria Luisa Sepúlveda. Mwen gen yon kesyon pou nou. Kisa mwen dwe fè nan ka ou mwen gen sentòm kovid 19 la oubyen ankò sa yo rele kowonaviris la? Ou dwe ale nan sant ijans ki pi pre lakay ou a, sesfam, lopital, klinik. Avèk gan epi kach nen. Kote yo pral aktive tout pwotokòl ki egziste pou yo fè egzamen, pou yo konfime oubyen rejte si ou gen viris la. Yon bagay trè enpòtan, trè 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 enpòtan, si moun nan gen sentòm yo, li gen tout sentòm yo, li dwe itilize kach nen nan tout moman. Epi evite transpò piblik yo pou evite ekspoze lòt moun ak viris la. Si tès la sòti pozitif, yo pral voye w lakay ou, kote yo pral mande w pou fè yon bagay ki rele izolman oubyen yo pral mande pou w ale nan yon rezidans sanitè. Pou evite pwopagasyon kovid 19 la oubyen sa nou rele kowonaviris la, premyèman, fòk nou lave men nou detanzantan. Dezyèmman, itilize dlo ak savon epi dezenfektan pou men ki fèt ak alkòl. Rete a distans, a yon distans ki sekirize de yon lòt moun k ap touse, i k ap estène. Pa manyen je nou, pa manyen nen nou, pa manyen bouch nou lè n ap touse ak lè n ap estène. E anplis, lè n ap touse, lè n ap estène, itilize avan bra nou pou nou fè sa. Oubyen itilize yon mouchwa pou nou touse ak estène. Rete lakay ou si w santi w mal, si w gen tous, fyèv e si w gen difikilte pou respire. Ou dwe al chache atansyon medikal pi rapid ke posib. Pandan w ap eseye fè yon apèl pandan w lakay ou pou w eseye kominike avèk tout òganis sanitè lokal yo. Rete swiv ak tout enstriksyon sanitè lokal yo pandan y ap pale ak ou. Mwen swete ti konsèy sa yo, yo itil nou anpil. Rete swiv tout otorite lokal yo. Swiv nou sou Facebook, Twitter, Instagram, Dem Kirikula Educa pou ka jwenn plis enfòmasyon pou pi devan. Ciao!